Ti mesye ayisyen m yo, ti medam yo, sa k ap fèt? Nou konn sa l ye deja, on player rete on player ti mesye. Enben sa m pral di la ti mesye, m swete nou chak grenn frè m sè m yo nou pran nòt ti mesye. Paske ti mesye sa li vrèman enpòtan ti mesye. Chak grenn frè m, sè m yo k ap swiv mwen ti mesye. Si w bezwen vizaj ou klere, si w bezwen figi w klere menm jan avè m ti mesye, chak maten depi w leve ti mesye, tranpe vizaj ou nan glas avèk dlo. Fè yon bòl, met glas ladan l, mete dlo ladan l ti mesye, tranpe vizaj ou pou 2, 3 minit. Si w fè sa chak maten ti mesye, m pap ba w manti, pandan yon mwa, w ap jwenn yon gwo rezilta nan figi w, figi w ap vin klere, san tach, san bouton, san bagay ladan l, figi w ap kanpe an pleyè, menm jan avè m. M pap ba w manti ti mesye, kèlkeswa moun ki konnen m, depi l kwaze avè m, li toujou wè m santi bon, vizaj mwen klere, dan m klere, e m kanpe kon pleyè ti mesye. Nou chak grenn frè sè m yo k ap swiv mwen, m swete nou chak konn sa k rele self care, self love ti mesye, pran swen tèt nou, pran swen kò nou. Enben jan nou ye a la ti mesye, aprè m fin fè resèt ou wè m te fè a, kounye a la se yon grenn ze m pran ti mesye, m kase l, m pase ze a nan figi m ti mesye. Lè m fin pase ze sa nan figi m ti mesye, m pral kite tranpe nan figi m pou yon lòt 10 minit ti mesye. Aprè 10 minit, li vin dry nan figi m ti mesye. Aprè sa mwen menm m al lave figi m ankò ti mesye avèk menm pwodui nou toujou konnen m ap sèvi yo. Aprè sa ti mesye, m pran bagay sa, bagay fè cho sa, face mask sa, m pran l mete nan figi m ti mesye. Sa ti mesye, m kite l tranpe ankò pou yon lòt 10 minit ankò ti mesye. Aprè sa ti mesye, ou konnen w plè rete w plè ti mesye, m al bwè ti te m pou m clean sistèm mwen ti mesye. Aprè sa mwen menm nou konnen mwen menm se ak tèt mwen m travay, m vin nan la, m vin fè yon chita la pou m ka tcheke kèk ti bagay pou m rann kèk ti bagay la. Aprè sa ti mesye, lè m fin fè sa, aprè sa m fin bagay sa la, se lè pou m al wouze ti flè m, on plè rete on plè ti mesye. Paske si w di w se on plè ti mesye, fò w gen flè lakay ou. Aprè sa ti mesye, m te fè yon bouyon, la m ale m pran yon ti bòl la, ou konprann sa m di w, m vin distrè m nan living room lan la pou m bwè ti bouyon m. Chak grenn brother k ap swiv mwen ti mesye, m swete n pran nòt, m swete kòmsi n rete on player.